Frè Luckson, jan n pa fè moun bonswa. E Frè Luckson, monchè, ou si gran travay sa w ap fè nan kominote a, monchè, m pa ka rete pou m pa saloure w. Antanke yon grandèt, e non an mwen se Tonton Kalboza. Tonton Kalboza yo renlen wi. Se ki fè, e Frè Luckson, mwen son gwo fanatik, e Frè Luckson zòn pa fè moun. Alò, antanke yon grandèt k ap swiv si bèl travay sa w ap fè a Frè Luckson, m di konsa m pa ka pa saloure w, m pa ka pa felisite w. Pase de jou di, yo p ap felisite e moun k ap fè bon travay. Yo p ap felisite w. Se timoun, kouman yo rele yo menm, timoun 2000 yo, e ou tande tout lasent jounen sou TikTok, sou Facebook, e kòman yo rele menm Facebook, ok, e se yo, pase pèp ayisyen w wè la, yo pa konn sa k bon, yo pa konn gou di bouch a yo. Se ki fè Frè Luckson, monchè antanke yon jèn gason k ap sèvi kominote a, monchè m felisite w. Monchè gen wou Frè Luckson zòn pa fè moun avè kouman i rele menm e fanatik a li ye tou wi e m pa janm pa konekte menm e Frè Mackenson Saint-Lô Frè Mackenson Saint-Lô e NBX se ki fè li gen 2 moun se a yo si se pa nou ti malèrèz yo e yo tap mouri pase avèk grangou klòròks sa i genyen i genyen Ayiti a yo tap mouri Frè Luckson zen pa fè moun monchè m felisite w pou si bèl e fèt sia m wè w fè nòs sa m wè w fè yè a pou bèbèt avèk ti jenòm nan monchè m felisite w pase e ou wè nan e sa m renmen nan frè Luckson nan li pa gen e distenksyon li pa gen prejije de koulè kèlkeswa ran w kèlkeswa ran de sosyal ou frè Luckson l ap sèvi w se poutèt sa m di e menm lè ou pa wè e ou pa ta wè kouman yo rele yo menm e nèg vòlò sa yo a e depite yo, senatè yo, e minis yo, menm si w pa ta wè yo, e frè Luckson, m konnen travay w ap fè a frè Luckson nèg an mwen, e s on travay Bondye ye. Se ki fè frè Luckson, mwen menm se pawòl grandèt m ap ba w la, e Bondye ap rekonpanse w, pase e s on gwo travay w ap fè la. Lè m di w sa, nèg senatè yo, e premye minis, e nèg vòlò a wi, e ki bay yo rele Ariel Henry a, pou si bèl travay sa w ap fè, w ap retire timoun nan lari a, yo te sipoze ankadre w, yo te sipoze ankadre w frè Luckson. Men frè Luckson, pa gade sou sa. Pase nèg sa yo a, depi w wè se Ayiti, Se pèp sa yap manje kouraj ay e to ou ta Bondye ap frape yo. To ou ta lajan pèp la yap manje a yap peye yon lòt kote. Anfen se ki fè frè Luckson mwen e m gentan fin gen laj deja e sa ye m prale frè Luckson m konseye w Si w te ka mete yon frè Luckson nan chak depatman yo, ou te mete nan 10 depatman yo, nou te fè gen yon 10 frè Luckson avèk yon 10 frè Mackenson e NBX, e Ayiti t ap gon chanjman. Amen frè Luckson, m salye w. Chapo ba pou ou frè Luckson. Mwen menm Tonton Kalboza m di w chapo ba pou ou frè Luckson. Pase e travay sa w ap fè la, li pa gen pri. Li pa gen pri menm. Se yon gwo travay. Good job, good job. I am speaking English. Good job frè Luckson. Yes.